Bonjour oubyen bonsoir, byenvini sou chanèl paw la, sa pral depan de nan ki lè ke wap gade videyo a. Jodi a nou pote yon nouvèl videyo pou ou menm espesyalman, ou menm ki poko fè sa, abòne ansanm avèk chanèl la pou ka pa rate chak grenn videyo ki ap poste sou chanèl la. Jodi a nou pral montre w kòman w kapab fè demand monetizasyon sou chanèl YouTube ou, se yon metòd ki trè fasil, se youn nan meyè metòd yo. Sa wap bezwen pou kapab monetize chanèl la, se 1000 abòne, 4000 è de vizyonman. Lè n di 4000 è de vizyonman, sa sa vle di? Pandan 12 mwa. Sa vle di kisa? Sa vle di ke tout minit ke moun yo gade yo, tout è, tout minit ke moun yo gade a sipoze egal a 4000 è. Tout minit ke yo konte minit yo la ap egal a 4000 è. Depi li egal a 4000 è avan 1 an, chanèl ou a la w ap kapab fè demann monetizasyon an. Aprè 1 an, chak 1 an y ap kontwole 4000 è la pou ou chak 1 an. 1 an sa pase, tout è ou te gentan fè yo, yo gaspiye. Menm lè w te fè 3999, l ap gaspiye. Li pral kòmanse ankò aprè 1 an. Se pou l'une des raisons, 4000 è de vizyonman sa nou di w nan 1 an, 12 mwa. Lè n di 1 an, 12 mwa, ou sipoze gentan fè l. Youn nan avantaj ke m gen, tout chanèl YouTube ke m gen, m p ap ba w manti, nan 1 an m gentan akonpli tout misyon sa yo. Malgre pafwa gen anpil ladan yo ki pa monetize, men nan 1 an mwen akonpli tout misyon mwen yo. Avan chanèl la gen 1 an m toujou akonpli tout misyon yo, menm lè ke m pa twò kòmanse lontan tou sou YouTube, men chanèl mwen yo toujou fè siksè, men pafwa tou yo konn pa ka monetize, m pa konn sa k fè sa. Anben nou prale sou YouTube avèk chanèl sa ki apèn gen 4000 è de vizyonman e 1000 abòne a, e nou pral montre w kòman w kapab fè demand monetizasyon an. Nou prale sou navigatè nou an ki se Chrome. Se li menm ke m gen sou telefòn mwen, ou menm si w gen Firefox, si w gen lòt ankò, d'autant plus. E ou kapab moute sou li browser. Bon, sa se tout navigatè e nou konnen ki konn gen abitye genyen sou telefòn Android yo. Ok, nou prale YouTube. Ok. Paj sou YouTube. Nan ba de rechèch, klike youtube.com, ou kapab jwenn sa ke w ap chèche a. Ok, nou vin nan entèfas la. M ap pran ti poz pou nou, konnen entènèt la yon ti jan lan e nou pa ta renmen videyo a twò long tou. Ok, ou rive nan entèfas sa, sa w ap bezwen. Men sa w ap bezwen. Ou pral la, gade sou bò dwat mwen an. Gade mwen si m kapab zoom ni. Ok, men ni, ou moute la. Ok, ou klike sou ti foto pa w la, sou ti foto pa w la. Jan ke m di w ankò, si ke li pa ta parèt, entèfas la pa ta parèt konsa, jan ke w wè l parèt sou pa m nan, w ap moute anlè a la, nan 3 ti pwen ki anlè a, w ap klike sou li. Epi lè w klike nan 3 ti pwen ki anlè a la, w ap desann anba, w ap klike nan desktop site, lè sa l ap vin kwoche avèk ti ble sa. Ok, si l pa parèt menm jan avèk entèfas ke l ta sipoze parèt la. Ok, kon nou ap klike sou ti foto a. Ok, non, pa bezwen bagay sa yo. Oh, mezanmi. Oh. Ok, w ap klike sou ti foto a. Epi, klike sou ti foto a, l ap ouvri paj sa ba ou, w ap klike sou YouTube Studio. Klike sou YouTube Studio. Ok, lè w klike sou YouTube Studio, l pral ouvri yon lòt entèfas ba ou. An nou swiv entèfas la pou louvri an. Ok, lè w rive la kounye a la, gad kisa nou pral fè. M zoome l pou ou kab wè. Ou prale la nan ti siy dola ki bò goch mwen an la. M zoome l pou w kapab wè. Nan ti siy dola ki sou bò goch mwen an, gade la, w ap wè S la. W ap klike sou S la. Ti siy dola ki fèt tankou S la, w klike sou li. Ok, ou dezoome. Ok. Gade anba pou wè. M ap byen zoome l pou w kapab wè. M ap byen zoome l pou w kapab wè, men ni, men levon nan la. Fon ti dezole tou piti. Ok. Wè. YouTube mande m 4000 è de vizyonman, aktyèlman la m a 9000. M double l, depase m prèske a 10 000. YouTube mande m 1000 abone, aktyèlman la mwen a 1070. Sè ke m fè 4000 è la byen de tan, m fè 1000 abone a byen de tan, men m jis poko pran desizyon pou m te kapab fè demann monetizasyon an. Sa w pral fè kounye a la, w ap klike sou Apply Now. Apply Now. Lè sa w ap klike, l ap pèmèt ou fè sa. Nou klike sou li kounye a la. Ok, gen 3 etap ou sipoze swiv pou kapab swiv monetizasyon an. Men 3 etap yo. Men 3 etap yo. Premye etap la, w ap klike sou Start. Dezyèm nan, y ap ba ou l youn apre lòt. Dakò, y ap ba ou l youn apre lòt. W ap klike sou premye a, sou Start. Epi se sa, swiv sa m pral fè yo. M pral li tout sa yo di m ki la yo. Mwen li yo, m pa pèdi tan m li yo vre. Epi kan m rive nan dènye a, m ap klike anba la. Ok, m moute toujou. Moute, moute. Epi gad sa m pral fè. M pral di, m pral di la, wè la, m di wi mwen aksepte a tout kondisyon yo. Epi lè m fin klike sou mwen aksepte a tout kondisyon yo, epi gad sou bò dwat mwen la, yo pral di m aksepte. Vini accept, men klike sou accept m. Ok. M gentan ranpli premye kondisyon an. M gentan ranpli premye kondisyon an, yo di m premye kondisyon an fèt. Ou konnen tout chanèl, tout sa m gen la yo se an anglè yo ye. Ou menm. Ok, aprè ke ou fin akonpli sa, ou te wè kòman m fè l deja. Kounye a nou prale nan dezyèm nan anba kounye a la ki se sign up lan, sign up, eskize, sign up for Google AdSense. Se li menm ki vrèman, vrèman enpòtan, menm jan nou te di w li deja. W ap klike sou start. Ok, sa kapab rive li voye ti anons sa ba ou, l mande pou fè yon bagay, li bezwen konfime èske se ou menm vrèman. Sa w ap fè, w ap klike sou proceed, se pwosesis lan. Ok, lè l rive la, l ap mande w pou antre modepas ou. Eskize m si m bouche pati kote m ap antre modepas lan avèk email la. M bouche l dekwa ke pou koz pèsonèl. M bouche kounye a m ap mete modepas lan. Ou menm tou w ap fè menm bagay la. W ap mete modepas lan. Ok. Ok, ou mete modepas ou. Apre sa, ou di next. Ok. Ok, l ap pwolonje la kounya. Kounya la, li kapab voye mesaj sa ba ou, sa w ap di, w ap di yes, si l voye l ba ou. Ok, ou wè l voye yon chif ba ou, chif sa w ap chèche pou kapab konnen sou. Se 68 lan, l ap voye yon email ba ou sou menm email kote w ap kreye kont lan, l ap voye yon email ba ou. Nan email la w ap di yes. Apre w ap chwazi chif ou te wè a ki se 68. Apre sa yo di w li verifye. Kounye a yo pral montre w kòman pou kapab kreye kont AdSense an kounye a la. Ok. Lè w rive la, se pati ki pi enpòtan la, meni la. Lè w rive la, w prale la, kote w wè bouton an ye, w ap klike nan select la la, w klike ladan l. Men, men 3 bagay. Yo di w, ès premye a di, Yes, I have an existing account. Mwen di wi, mwen gen yon kont ki egziste deja. Dezyèm nan di, No, I don't have existing account. Sa vle di non, mwen pa gen kont ki egziste deja. Twazyèm nan di, I don't know, m pa konnen. Non. Men m ap pran dezyèm nan ki di, No, I don't. M pran dezyèm nan. Epi lè m fin pran dezyèm nan, aprè w al la, w ap klike sou Continue. Ok. Se pati sa ki vrèman enpòtan. Lè w rive nan Continue, l ap di w chwazi email ke w bezwen pou kapab kreye kont AdSense an. Mwen, mwen kapab wè m chaje avèk email. Mwen lè sa m ap chwazi youn nan email mwen, ou menm si w gen yon sèl email, l ap refere w grenn email ke w genyen an. Dakò? Piske m gen plizyè, li tou refere m pou m chwazi youn. Si w te gen yon sèl, lè sa w ap gen yon sèl. Ok, men kont mwen, men kont AdSense an. Men kont AdSense an la, sign up. Ok? Lè m rive la kounye a la, sa l fè m kounye a la, li poze m yon premye kesyon. Li di m get more or sa vle di pou AdSense kapab toujou voye kèk mesaj ban mwen. M ap di yes. Pou AdSense kapab toujou voye mesaj ban mwen. Dezyèm nan li di m country, m ap chwazi peyi ke m bezwen. W ap klike nan ti flèch anba sa la. Ok, w ap klike la. W ap chwazi peyi a. Silvouplè tande sa m pral di w lan la. Tande l, tande l. Pa klike sou nenpòt peyi. Ou pap kapab chanje peyi sou AdSense. Ou ka chanje adrès, ou ka chanje non, ou ka chanje telefòn, ou pap ka chanje peyi. Se pou l'une des raisons avan w chwazi peyi an, gade byen, èske se peyi sa w tap chwazi. Pou pa fin chwazi yon peyi tandiske moun peyi ou chwazi an ou pa konnen l e ou pa gen moun ladan l, konn sa li tou elimine. Wap klike sou ti flèch lan ki di Select your country. Si telefòn ou an fransè, men m plis abitye avèk anglè a, m sensè avè w, m plis abitye avèk anglè a. Si l an fransè la, m pap ba w manti gen anpil bagay la, e la l ap ebranle m. M plis abitye avèk anglè a. Kounye a m ap chwazi ki peyi ke mwen pral m pral kreye kont AdSense la. M pral chwazi ki peyi. Ok, youn nan grav pwoblèm ke m gen aktyèlman la, mwen pa jwenn Sendomeng nan lis lan. Ok, mwen pa jwenn Sendomeng nan lis lan e m t ap kreye l sou Sendomeng. Piske m pa jwenn Sendomeng, m pral kreye l sou United States, ki se Ozetazini. Mwen chwazi kreye l Ozetazini, se paske m konnen m gen kontak, m ap jwenn moun ki ap refere m moun pou m kapab met adrès la Sendomeng, Ozetazini. Epi lè w fini, ou li tout kondisyon yo, ou li tout kondisyon yo, apre sa pou w kapab di wi ou aksepte kondisyon yo. M pa konnen nan ki lang ke yo di Sendomeng nan, tout chache m chache Repiblik Dominikèn, malgre m mete Repiblik Dominikèn, mwen pa janm arive ka jwenn li. Mwen di yes, I have read. Kounya la depi m fin chwazi peyi an la m pap kapab chanje peyi. Kote w wè m fin klike sa a, mwen fin klike sa wè, m retire l. Depi w wè w kwoche sa, ou di yes. Apre sa w klike lè w di create account ou pap ka chanje peyi a. M tou di w sa, silvouplè chwazi ki peyi wap pran. Ou wè mwen, m reziye m pran United State la se paske m konnen m gen moun kap refere m yon moun Ozetazini pou m kapab fè l pran lèt la pou mwen. M te gen yon moun Sendomeng, bon piske lè map chwazi peyi a, m pa janm ka rive jwenn Sendomeng, mwen oblije ba l vag. Mwen oblije ba l vag, mwen pa ka jwenn Sendomeng nan, ok. Mwen oblije kite Sendomeng nan. M pran United State la, sa vle di Ozetazini. Epi, lè fin ou di yes, epi ou di create account. Kounye a la, kont lan la, li pral kreye. W ap swiv sa yo, get started, ou fè ti flèch la ale, mache, epi ou di get started, epi gad tout sa n fè yo, epi sa w tande a la, men ni. Kont lan ta sipoze kreye. Adrès ou, w ap mete adrès ou, w ap chwazi nan ki peyi ou kapab mete adrès la. Darius Ministry, sa se non an, ou di non, se pa non an sa w ap mete, paske fòk ou chache yon non, non moun ki Ozetazini an. M ap mete yon non, yon adrès, apre sa m ap chanje l nenpòt moman. Ok, m ka kite Darius Ministry an, paske m ap chanje l nenpòt kòman. M ap chanje l, m ap chanje l nenpòt lè m ap chanje l, paske pou m kapab jwenn moun nan, pou moun nan ka ban m adrès la. Nan adrès la, m kapab mete sa m vle, mete wout de frè. Petyonvil. Paske m ap chanje l trè byento. Vil lan, m ka chwazi vil lan. M ka di Florid. M di Florida. State. Wè. La, kounye a lè se Amerik w chwazi kounye a la. Kounye a li gon lòt bagay kounye a. Kòm m te chwazi Florida. A. Ok, Florida. Zip code la. Kounye a la m pap ka jwenn zip code la kounye a la sa m pral fè, m prale sou Google. M pral chache zip code la sou Google. Ok, videyo an vrèman long. Ok, lè w rive sou Google, w ap ekri Florida. Florida. Code. Kòd postal. Ou ekri Florida kòd postal, paske si ou mal met kòd postal la, Google AdSense pap konnen l, paske kòd postal yo, yo byen anrejistre. Florida kòd postal. Ok, l ap ba ou yo. Ann ale, ann klike sou li la. Nou klike sou Florida kòd postal la pou l kapab ba ou l. Mwen ba l yon ti zoom pou kapab gade men kòd postal la. Florida, sa pral depan ki kote moun nan ye a. Ok, sa pral depan nan ki vil, Daytona Beach, Jacksonville, Jacksonville, sa pral depan ki kote moun nan ye a. Ou just pran youn nan kòd postal sa yo ki se 32 118, 32 118. W al la nan AdSense la, 32 118. Waw. Waw, li tounen m dèyè nèt, e sa m pa renmen an. Ou kapab wè l tounen m dèyè a zewo nèt. Ok. Ann ale, nou chwazi city an, ki se Florida. Ki vil? 3218, se Florida. Florida li menm. A, B, C, D, E, F. A, B, O, O. Florida, 3218. Kòd postal la se 32 118. Ki vil li ye kounya la? Ou dwe chache konn ki vil ye. O, Georgia m pran. Li pa t ap bon tou, Georgia m pran. Florida n bezwen. Florida, ok men li. Florida, 3218. Li mande w ki vil li ye kounya la. Ou kapab chwazi Jackson Beach. Ah. M pa ta renmen l retounen m dèyè toujou. Daytona Beach. Daytona Beach. Daytona Beach. Daytona. Daytona Beach. Ok. Epi telefòn nan, aprè ma chache telefòn nan. Ou mete adrès tele, ou mete adrès, adrès kay moun nan menm. Adrès kay moun nan menm. Adrès kay moun nan menm. Epi nimewo telefòn nan li menm. Nou konn nimewo telefòn Ozetazini an. Li son lòt bagay. Mwen met sa ladan l, men l pa bon. Epi mwen di submit. Fòn nan, telefòn nan li pa bon. Fò m chache yon bon telefòn pou m kapab mete ladan li. Ok, tout sa m te gen pou m fè yo. Apre sa, y ap voye yon kòd pou ou menm sou telefòn ou an. Kounye a la, si nimewo telefòn nan pa bon, w ap chanje li. Si l bon, w ap konn kisa w ap fè. Kounye a la, m kapab di w, email lan li kreye, y ap voye yon email ba ou sou telefòn ou. Ok? Paske email, kont AdSense lan li kreye pou le moman. Se tout mwayen sa w ap fè pou kapab kreye kont AdSense lan. E sa voye mesaj la ba ou, payment contact, your confirmation as to AdSense, 5 novanm 2020 an, kont lan li kreye. Ok, kounye a la kont lan li kreye, men nou poko konfime kòd la avèk nimewo telefòn nan. Tchaw, n ap rewè ankò nan lòt videyo.